Sòm 46, vèsè 1. Pou chèf sanba yo, se yon chante pitit Kore yo pou yo chante tou dousman. Vèsè 2. Se Bondye ki tout pwoteksyon nou, se li menm ki tout fòs nou. Li toujou pare pou ban nou sekou lè nou anba tray. Vèsè 3. Se poutèt sa nou te mèt wè tè a ap tranble, nou te mèt wè mòn yo ap chavire tonbe nan mitan lanmè, nou pa bezwen pè anyen. Vèsè 4. Nou te mèt wè lanm lanmè yo move, y ap kimen jouk mòn yo rive tranble. Lè lanmè a ap frape sou rivay la, nou pa bezwen pè. Vèsè 5. Gen yon gwo dlo larivyè k ap koule pou fè kè moun kontan nan lavil Bondye a. Sèl kote ki apa nèt pou Bondye ki anwo nan syèl la. Vèsè 6. Bondye nan mitan lavil la. Lavil la pap janm brannen. Depi granmmaten, Bondye ap pote l sekou. Vèsè 7. Moun lòt peyi yo ap bat kò yo. Chèf gouvènman yo pran lèzam. Bondye fè tande vwa li. Latè pran tranble. Senyè ki gen tout pouvwa a, l ap avèk nou. Se bò kote Bondye Jakòb la nou jwenn kote pou nou kache. Vèsè 9. Vin wè travay Senyè a. Gade ravaj l ap fè sou latè. Vèsè 10. Se li menm ki fè yo sispann fè lagè toupatou sou latè. Li kase banza yo, li kase frenn yo de bout. Li boule tout cha yo nèt. Vèsè 11. Li di, Rete la, sispann goumen, konnen se mwen menm menm ki Bondye, se mwen menm k ap domine sou tout nasyon yo. Se mwen menm k ap domine sou tout latè. Vèsè 12, pou fini, Senyè ki gen tout pouvwa a la avèk nou. Se bò kote Bondye Jakòb la nou jwenn kote pou nou kache. Amèn.